Ou gen lalwa bounda w, nou pral wè sa ankò, Kenji. Ah, Djaloulou manti w ap radote. Kòm ou peyi Trump non legal, kounye a mwen m deklare w anfas. Radote w ap radote. Se yon gwo deklarasyon w fè la wi Djaloulou. Ankò Kenji m fini sa m di an wi. Djaloulou pa gen anyen la men e foul fou. Ou gen lalwa bounda w men m pral Maten an la genlè kèk jwen bòz ou gentan vin pran la w ap anraje la maten an la anyen ou pa gen nan men w. Ban m di w yon pawòl ki klè. Menm Bob Marley wap konyen nan tou moun wap tande ay bòz li fimen fèmen djòl ou chat. Wap radote wap ranse wap djèbèdè nan figi moun la. Exactement legalize bòz nan tout peyi a. Ou vini granm maten la wap ranse nan figi moun la. Djalo kounye a Djaloulou pou tout sa kap pase an Ayiti. Oh men Djaloulou pa ka kite lòt moun pale. Mete sou mute menm jan avèw kalanbè. Mete Djaloulou sou mute poum ka pale tou. Li te tande w, li te tande w, ou ka fon ti tande l. Paske konsa l ye, ou te mande pou djòl tchòki a pran fè nan bay lòt moun pale. Ok, n ap, ann ale. Fèmen djòl ou djòl tchòki, fèmen djòl ou. Lè nou t ap pale a l te tande nou. Bon milyonè fatra nou an pa t ka fè m kouri kounye a e Ann ale, ann ale. Ka fè m kouri chawony santi. Yes, ok, ok, Kendji ou gen la pawòl. Men pa konn men Babekyou fò w kouri kite peyi a aktyèlman la pa vin desann Ayiti. Asou byasou, mwen m konnen nou wi. Depi tann dat w ap jape Ozetazini la ou pa ka pran yon avyon pou al Ayiti. Sa w genyen? Bandi yo fè w kouri kite Ayiti ou vin mawon Ozetazini. Ankò Kendji, Si w te gen konviksyon kò w ta tounen Ayiti. Depi a 8 an m ap vwayaje pou kont mwen. Avèk Ah men dat sa, dat sa ou te sipoze gentan prepare w, ou son konbatan konsa, lè konsa ou te sipoze. M pa yon pitit sipèm gaspiye. Ki dènye, mwen menm tou cheri. M pa yon pitit sipèm gaspiye tou. Ou son wont pou manman w. Ou menm tou ou son wont pou manman w. Kounya si manman w mouri èske w ap ka antere li? Ou son fyète pou manman w pou nan. Wi m son fyète pou manman m yes m son fyète pou manman m. Paske manman m respekte dwa moun, manman m respekte dwa, manman m respekte m etanke èt imen. Yes ou menm menm èske w son fyète kisa k fyète pou w ak rele fyète paske w ap radote tout lajounen an. Ankò gen ti pale nou de koripsyon lin nan. Kijan de koripsyon lin ap esplike m la a. Fò pale peyi a. Ap esplike m de koripsyon. Ou konn sa pase Djoloulou. Banm esplike w yon bagay Djoloulou. Ou merite yon sikològ, ou merite yon akonpayatè sosyal. Paske w gen pwoblèm memwa. Ou vle mete dosye w nan teknik federal kounya? Kidonk, al lave bounda w avèk dosye m nan teknik federal. W ap radote, e federal ki te voye li al nan konkou a. Kote Guinness Record la? W ap Guinness Record la nan tou mouda manman w, li ap al nan tou mouda w. Kote dosye Guinness Record la? A bay pou al poze Lynn kesyon kote Guinness Record. Ou monte yon konplo avèk tout etchèmay, avèk tout Carel, avèk tout ekip de la Mesye sa fou, m pa ka pale avè l, yon mesye fou mesye sa ye. Bann tchoul kòripsyon. Mesye sa tèt li pa dwat. Djoloulous merite èd. Wè kòb ògàn ki nan men w lan? Kòb ògàn ki nan men w lan l ap eklate anndan kolòn vètebral ou. Djoloulous fou wi. Ankò Kendji. Tèt li pa dwat non. Wè kòb ògàn ki nan men w lan? Kòb ògàn k ap blanchi anndan etchèmay. Kòb sangi. Kòb dola 50 k ap blanchi an, li pral avili la anndan kolòn vètebral ou ankò Kendji. Kounye a voye bòs ou sou pye m. Voye Martelly sou pye m. Mwen m chita anndan lakou anbasad amerikèn. Martelly ap fè w fou pitit. Ki anbasad amerikèn? Al lave bouda w ak anbasad amerikèn wap salòp. Martelly pa ka fè m fou e kò peyi al vòlè. Anbasad amerikèn. Bann moun san figi. Ay! Djoloulous pèdi tèt li mezanmi. Kite m pèdi tèt mwen, m pa pèdi kolòn vètebral mwen, m pa pèdi mouda m. Enben tout kolòn vètebral mwen la ou pa medsen cheri ou pa fè tès pou mwen. Se tèt yo te pèdi ou pa fè jan w ap kreve yo la pou tenis. Exactly. Djoloulou, wap pale map kreve pou tenis, èske w gen prèv de sa w di a? Epi, mwen menm, sa map di an la, li angaje djòl Loulouz. Li pa angaje live lan. Djòl Loulouz pèdi tèt li mezanmi. Gade, ankò gen di fon ti silans. Map viv la nan Boston. Banm esplike w bagay. Map viv la nan Boston. Banm di w bagay Djòl. Kominote LGBTQ ki gen pwoblèm ansanm avè m nan rele m nan kòt downtown. Si w pa ka fè l ou pa gen pou di mwen kon. Majistra Boston an se yon matis, yon madivinèz masisi kap viv nan Ankò gen di fèmen djòl ou. Sa pa gade m. Se yon madivinèz kap dirije w. Sa pa gade m. Sa pa gade m. Oh oh mande pou Djòl Loulouz. Sa pa gade m. Oh oh men sa sipoze gade w. Sa pa gade m. Ou nan yon state kote se yon masisi kap dirije w ta sipoze kite vil la. Non. State la se mwen ki elekte governor, I'm a fucking taxpayer my nigga, get the fuck. Ah men kounya la menm menm wap radote. Governor se pou mwen travay chawony santi. Ah men team de chawony santi tap fè w Fèmen bèk ou nan sa w pale a. Wap radote ah. The governor work for me. I don't work for the governor. No, you work for the governor, bitch. Radote. Shut the fuck up. M ap redi sa ankò. You shut the fuck up, motherfucker. Kòm ou gen avoka, ou gon ekip LGBTQ, rele m downtown Court Street. Men men m pa gen pwoblèm, ou gen pwoblèm avèk tèt. Voye kado, voye kado, voye kado. Sa w ap defann nan djòl loulou. Djòl loulou. DG m ap lage pye m wi DG. Ban m esplike w yon bagay, ou p ap ka lage pye w, ou p ap ka lage pye w. Djòl loulou. Djòl loulou. W ap pede pale yon pakèt radòt. Masisi p ap ka renye Ayiti ankò Kendji. M sorry pou ou. Djòl loulou. M ap voye w Larisi ou prale? Oh, oh, alò kounye a ou menm k ap chwazi destinasyon touristik pou mwen. Ban m eksplike w yon bagay. Pandan se tan w ap pale de Larisi, pandan se tan w ap pale de Larisi a, Larisi pa nan eta Ayiti. Larisi pa gen lwa de maryaj pou maryaj pou gason a gason. Men Larisi, Poutine pa janm ouvè dyòl li pou di tiye tout moun ki gay nan peyi an. Larisi, n ap pran egzanp pou Larisi. Si nou te pran egzanp sou Larisi konsa, Ayiti t ap grand pwisans. Larisi se yon grand pwisans, se Larisi pa gen vòlè ladan l, pa gen koripsyon ladan l, pa gen kidnaping ladan l, pa gen meurtre ladan l. Jiska prezan la, nou nan yon peyi. Mwen poze w yon kesyon, ou pa ka reponn. Èske w mande legalizasyon masisi an Ayiti? Pa gen moun ki mande legalizasyon masisi an Ayiti. Bon, Ayiti bon moun tèt dwat pa ka legalize. Bon, bon grangou legal pa ka legalize an Ayiti. Pwoblèm nou fini la. Depi w pa mande legalize l nan tè, nan tè Bondye a, nan tè Siyon, pwoblèm nou fini la. Tè Bondye, tè Siyon, epi n ap manje kaka kon nou nan fatra konsa. Nou nan grangou konsa, afè nou pa bon konsa. Mwen m ti bwa nan tout koko, mwen m ti bwa nan tout koko, e mwen m di medam yo fèmen fouk yo ouvè brenn yo. Twòp gason demwazèl nan lari a. Twòp gason pit zawa. Kounya la, on junkie tankou sa w ka fè pou fanm John Loulouz? Ou pa menm gen anyen pou nou. On junkie ou ye. E kisa w regle pou fanm? Ki fanm ki gran nèg ak gras a ou? Kisa w regle pou fanm? Kounya la, jan m wè djòl ou la ou radi. Ou maledve, ou envivab, ou frekan, ou fou. Ki moun tèt dwat ki ta ka viv avè w? Moun tèt dwat la kounya li menm li kanpe nan fant pou moun ki gen kaka anndan. John Loulouz, ou gen madanm? Ou gen madanm nan kay? M pa ka genyen. Èske ou gen fanm nan kay? Sa e vi prive m. Ah bon, ah, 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 ki nèg ki nan do la? Ah men mwen, e ou sèlman ki gen vi prive, m pa gen vi prive? Bon, plonje w nan vi prive m konsa epi w ap di Èske w pa wè feblès mwen nou? Non. Gade moun yo ye. Ah men ou menm sèlman ki gen dwa a yon vi prive, John Loulouz. Mwen mande èske w bon, èske w gen madanm? Pitit mwen pa pale 4 koulè kaka. Èske w gen madanm? Èske w gen madanm nan kay? Sa se vi prive. Bon ou menm w ap pale, w antre nan vi prive m epi tou w ap mande m se vi prive w. Jan w ap antre nan vi m nan la, m panse w te, m panse w te bay aksè a vi prive pa w wi. Sa vle di ou gen aksè a vi prive moun, moun pa gen aksè a vi prive pa w? Se yon pitit 11 an m genyen k pale 4 lang wi. Sa pa gade m cheri, li te mèt pale 18 lang. Egzakteman. M ta swete l pa fou tankou papa li. Konbyen lang pitit ou a pale? Sa pa gade m, pitit mwen pale kreyòl sèlman l pale. Kreyòl sèlman, ayisyen li ye kreyòl li pale sèlman. Li pa ka ayisyen. Kreyòl sèlman pitit mwen pale. Ou wè n ap manke m dega. A men pitit ou a pale lang yon moun fou li menm. Lang moun fou, si m te dechè m t ap menm jan ansanm avè w djòl loulouz. Ou se yon moun tèt ou fware. Ou merite èd sikolojik. Paske w ap pale pale shit. W ap pale pale malpwòpwete, ou pa di anyen ki dwat nan peyi a la pou fou. Wè depi m fin pale la, bòs sou Martelly tout trip nan mounda l bouyi. Martelly pa bòs paske mwen m pa yon fan Martelly, m pap mache a Martelly, m pa nan ekip Martelly. Ou fan ni an, ou fan ni an twazyèm ran. Ou fan ni an twazyèm ran. Ou pa fan ni dirèk. Jape w ap jape. Ou do ou do jalou. Kòb kòripsyon nan mwen endirèk. Bon m pap pran nan live mwen ankò paske m te panse tèt ou te dwat son moun fou. Ou pa ka pale de viv ansanm ankò. Bon m ba w va pale de ògàn pou mwen. Men kèl rapò de ap pale de ògàn m pa ka pa asime nan sijè m pa pale de ògàn m ap konn de ògàn. Bon m ba w va pale de ògàn pou mwen.